Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m reponn yon kesyon ke yon moun te poze m. Kesyon an se, dosye imigrasyon m nan e Texas, men mwen move New York, èske mwen ka transfere dosye m nan vin New York oubyen fò m retounen Texas? So ou ka transfere dosye w lan pou w fè l vin New York pou w pa bezwen al vwayaje Texas, men m ta ankouraje w fè yon avoka imigrasyon fè sa pou ou. Si w deja gen avoka imigrasyon an, ou ka pale avèk avoka w lan pou yo ka transfere dosye an New York pou ou. Epi si w vle kenbe avoka sa toujou, avoka Texas lan, ou ka fè aranjman pou avoka vini avèk ou nan kòt an New York, oubyen espesyalman avèk kowonaviris lan kounya, gen anpil jij ki pèmèt avoka reprezante kliyan yo sou telefòn oubyen nan videyo. So ou ka fè aranjman sa yo, ou ka diskite sa avèk avoka w lan. Si w poko gen yon avoka, mwen ankouraje w chèche yon avoka ki ka reprezante w, ki ka fè transfè an pou ou avèk yon moun ki ka reprezante w nan kòt imigrasyon. Ou pa bezwen sèlman ize avoka ki New York, kòm se avoka imigrasyon nou ye, nou ka reprezante moun tout kote. So, chwazi avoka ke ou renmen an, ki ka ede w avèk dosye w lan. Men wi, ou ka transfere dosye w lan, ou pa bezwen kenbe l an Texas, ou ka transfere l New York. M ta just ankouraje nou fè sa vit avan pou nou retounen nan kòt imigrasyon, pou kòt lan ka gen ase tan pou yo ka transfere tout dosye w lan vin New York. M swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele telefòn mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt voye yon mesaj pou mwen oswa rele mwen nan WhatsApp. Mèsi.